Madanm mwen ki resevwa apèl la avan. Moun ki rele madanm mwen, li di madanm mwen bwè ti dlo. Epi li di, Sonsonn mouri. Nan moman an, nou gen lòt Sonsonn ki nan fondasyon ki te entène lopital. Bon, gen bagay nou pa konnen yo. Nan tèt mwen, m di, m panse Sonsonn ki entène lopital la, ti piti a. Men lè yo di m se gwo Sonsonn, m sezi paske m konnen lè sa, Sonsonn pa t ap nan lari. Epi yo pral di mwen se moun ki touye l la te dèyè moto l tou. Alò, kontrèman avèk plizyè paj, paske m pa tèlman al nan telefòn, men yè m te gen posiblite, non maten an, m gade yon paj, m kwè se Koze Pèp, ki di 75, ki di se a 10 è di swa. Sonsonn mouri a 8 è 23 yo.